Nan mitan ane 2021, youn nan pi gwo hit Etchenmay la te janm konnen te wè lejou. Nan tout afich, tout pwogram, sou YouTube, se Deplòg k ap fè lapui e le bo tan. Tout moun ap mande tèt yo ki kote towo sa sòti, kote l bare tout vibe sa yo ak nouvo stil sa. Zanmi m, ak yon seri hit tankou Non Kòmandman, Majesty, ak Drug Dealer, Deplòg se te King Trap la. Dayè, se aprè hit misye yo, anpil ti jèn ta pral lage kò yo nan trap. Men, pèsòn pa t konnen sa k t ap pase dèyè lavi atis la ta pral chanboule karyè l nan eta sa. Nan videyo sa m ap di w tout bagay. Bon non Deplòg se John Tommy Lafront. Misye fèt Pòtoprens, Ayiti, nan zòn Turgeau, le 4 novanm 2000. Dèyè a la, misye te plis leve ak papa l, men sa pa t vle di l pa t gen bon relasyon ak manman l. Nou pa vrèman konn kilè misye kòmanse chante, men nou si misye te kòmanse bonè. Paske premye mizik misye ta pral rekòd se te an 2014. Mizik sa se te Touchdown. Bon, li nòmal si w pa konn mizik sa, paske li pa fasil pou premye mizik atis yo fè hit. Menm mwen menm e pa dat m ap fè videyo sou chèn sa, mwen m poko ka fè hit. Nou pa abòne! Zanmi m, abòne tande, pa okipe moun. Ann kontinye. Sa pa t ap pran tan pou Deplòg kòmanse sonnen nan zòrèy anpil moun. An out 2019, misye te pral sòti yon trap ki te fè anpil hit e se youn nan track ki fè yo plis konnen l jounen jodi a. Non mizik sa se No Kòmandman. Bon, menm si se pa sèlman li menm ki te chante sou li, men bèl hit cheri! Deplòg pa t kanpe la, se hit li te bezwen zanmi m. An septanm 2020, li lage yon lòt bonm ki se Majesty. Pa gon ti jèn si w renmen trap pou di m ou pa tande Majesty menm yon sèl fwa deja. E sa pa t ko anyen, paske nan menm ane a, an novanm 2020, misye te pral lage mizik ki ba l plis hit rive jis jounen jodi a. Mizik sa se Drug Dealer. M p ap ba w manti atis, Deplòg nan pik popilarite l a sèlman 19 an. Tout pwogram sou YouTube, sou Insta, se de li y ap pale. Bro, Deplòg konn monte live sou IG, anyen serye l p ap di l ap kontabilize 10, 20 K alèz wi. E m p ap ba w manti, m te renmen vibe misye amò. Dayè m gen plizyè videyo sou chèn nan k pale de misye. Si w gen tan, w al gade yo aprè. Men, pandan w wè misye gen tout hit sa yo, bagay yo te kòmanse vire mal anba anba, ti kras pa ti kras. Nan menm epòk misye ap fè tout hit sa yo, li ta pral rantre nan yon gwo bif ak P-Dous, youn nan nèg ki te patisipe anpil nan voye misye monte. Bif sa te tèlman fè bri, tout moun se yon sèl koze. E malerezman, Deplòg te sòti lèd nan bif sa. P-Dous monte live, li fè konnen misye se yon fake li ye paske l ap pale l mal dèyè do l malgre tout sa l fè pou li. E m ap raple, nan epòk sa, Deplòg te lakay P-Dous li te rete. Aprè bagay sa, misye kite lakay P-Dous e l lage pye l Sendomeng. Bon, menm si aprè sa bagay la ta pral kalme e nèg yo te fè pòz se te bòz li te ye, men le mal te gentan fèt zanmi m. Bon, nan tèt misye l t ap toujou kontinye fè hit pou kò l, dayè li te gentan fin o somè. Men sa l pa t konnen, sèke ou mèt moun ou te ye a, w ap toujou bezwen kolòn, w ap toujou bezwen nèg ki pou konseye w, ki pou ba w ide, ki pou konplete w, ou wè sa m di w la? E malerezman, Deplòg te pèdi tout sipò sa yo. Ni nèg li te leve ak yo, ni P-Dous. Se vre l te ka toujou jwenn kolòn lòt bò a, men gen yon diferans ant nèg ki tou vin jwenn ou hit ak nèg ki ede w grandi. Bon, m pa di se konsa bagay la te ye, men l sanble ak sa tèt koupe. Se pa sèlman sipò Deplòg pèdi ki fè l ap degrengole, nou aprann tou e nou wè misye tonbe nan plis konsomasyon dwòg menm pi rèd ke jan l te ann Ayiti. Dayè, Sendomeng se sa k pa manke. Gen yon videyo ki menm rapòte misye konn al yon kote pou kò l Sendomeng, li fè plizyè è tan ap fimen. Mesye o! Bon, m dakò okòmansman bòz la ka met vibe nan tèt ou, men rive yon lè si w ap konsome l twòp, se retire l ap retire vibe yo zanmi m. E malerezman, se nan ekstrèm sa Deplòg te vin tonbe. Sa ki fè jan l te konn pèfòme avan avèk jan l ap pèfòme kounya, se de bagay konplètman diferan. Yon lòt bagay ki patisipe anpil nan degringolad misye, sè ke li vin plis tounen yon enstagramè ke yon atis. Bon, pa gen anyen ki mal pou yon atis ap pwomot tèt li sou rezo sosyo yo, men an menm tan tou, si moun vin wè w twò souvan, y ap rebite w bro. Sitou si w gentan pwouve sa w ka fè. Gade pa egzanp Baky, Mechans-T, Wendyy. Nèg sa yo pa fasil poste, men yo toujou kenbe hit yo. E malerezman gen de seri pòs ki degrade respè yon atis ki pa manke sou paj IG Deplòg la. Bon, nou p ap kouri di karyè Deplòg antere, paske aktyèlman la, l ap fè anpil efò pou l remet tèt li deyò. E menm pandan ane k sot pase a, li te fè 2 kolaborasyon avèk de seri jèn trapè ki fè bon ti hit. Men èske l ap retounen gen vibe ak popilarite l te gen an 2019, 2020 an? Ann tann sa demen ap di. Klike la pou w gade yon lòt videyo.